Bonjou, bonswa. Byenvini sou chanèl 5 kontinan. Pwoteksyon chèf deta nan mond lan, se bagay peyi yo pran trè o serye. Teknoloji ak gadjèt yo itilize kapab fè James Bond pase pou yon amatè. Se sak fè n seleksyone pou ou nan videyo sa, 10 chèf deta ki pi byen pwoteje nan mond lan. Si w nouvo sou chanèl la, n ap mande w pou w abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l pou plis moun ka wè l. An dizyèm pozisyon nan klasman sa nou jwenn prezidan Alassane Ouattara. Alassane se prezidan peyi Kot Divwa. Prezidan Alassane antoure de plizyè moto ak machin blende e yon pakèt ajan e ansyen sòlda ki fòme nan peyi Lafrans. Prezidan Alassane fè pati de chèf deta afriken ki pi byen pwoteje nan mond lan, sa ki plase l an dizyèm pozisyon nan klasman sa. An nevyèm pozisyon nan klasman sa nou jwenn Vladimir Lénine. Vladimir Lénine se ansyen chèf deta Linyon Sovyetik. Anpil nan nou ap poze tèt nou kesyon poukisa yon moun ki mouri deja bezwen pwoteksyon? Ebyen pou Larisi, kò Lénine se byen yo genyen ki pi presye. Se poutèt sa kote l pase sou plas wouj lan, li gen yon inite espesyal ki la pou voye je sou li 24 sou 24, 7 sou 7. An uityèm pozisyon nan klasman sa nou jwenn Pap Franswa. Pap la se yon chèf deta tankou tout chèf deta ki genyen nan mond lan. Se poutèt sa li merite yon sekirite ki ale ak tit li. Gad Swis Pontifikal la se yon fòs militè ki chaje pou veye je sou sekirite Pap la. Lidè legliz katolik la bezwen yon sekirite ki alawotè paske li pase anpil tan nan mitan fidèl li yo. An setyèm pozisyon nan klasman sa nou jwenn Shinzo Abe. Premye minis peyi Japon an se setyèm chèf deta ki pi byen pwoteje nan mond lan. Li pwoteje pa yon ame de gad di kò ekipe de veyikil a la pwent de la teknoloji de larmeman. Chèf deta ki vini an sizyèm pozisyon nan klasman sa a se Kim Jong Un. Lidè nò koreyen an te enpresyone tout moun pandan vizit istorik li nan peyi Kore di Sid, kote ke li te akonpanye de yon amada de 12 gad di kò ame jiskodan ki t ap kouri akote de veyikil ki t ap transpòte l la. Lidè nò koreyen an dispoze plis ke 15 mil gad di kò pou voye je sou sekirite l. Nèg sa yo se ansyen sòlda. An senkyèm pozisyon nan klasman sa a nou jwenn Xi Jinping. Prezidan chinwa a pwoteje pa 2 ajan ekstrèmman byen antrene e byen ekipe ki sòti dirèkteman nan Biwo Santral de la Sekirite di Pati Kominis de la Chin. Inite de pwoteksyon sa ki afekte espesyalman o dirijan chinwa konstitiye de 800 sòlda ou èks-militè ki divize an 7 gwoup. Se pwobableman youn nan inite de pwoteksyon ke moun plis krent nan mond lan. An katriyèm pozisyon nan klasman sa nou jwenn Larèn Elizabeth ii. Larèn di Wayòm Ini, a la diferans de bokou de monak, byen souvan an plas a titre onorifique ou seremonyal, est le véritable chef des nations constitutives du royaume. Se sa k fè li an dwa pou l merite tout mwayen sekirite ki ale ak tit li a. Rèn nan pwoteje osi byen an deplasman ke o Buckingham Palace, avèk gad di kò e snaypè, anpil sòlda anbiske nan elikoptè. San bliye balè motorize ki akonpanye kòtèj rèn nan tout kote l prale. An twazyèm pozisyon nan klasman sa nou jwenn prezidan peyi Latiki an ki se Recep Tayyip Erdogan. Prezidan peyi Latiki an fè pati de lis trè pwize dè chèf deta ki pi byen pwoteje nan mond lan. Prezidan Erdogan pou tèt pa l se yon ekspè nan domèn sekirite. Prezidan tik lan pwoteje pa 2 snaypè ki swiv li patou, keseswa nan machin banalize ki swiv kòtèj la pandan deplasman li yo. Snaypè yo konn menm poste sou bis prezidansyèl la lè prezidan ap reyalize toune nan peyi a. Chèf deta ki vini an dezyèm pozisyon nan klasman sa se Vladimir Putin. Prezidan Putin pwoteje pa le Service de Protection Fédérale e lòt ajan ki soti nan FSB. Chak pa prezidan ris lan fè siveye etwatman pa dè santèn gad di kò 24 sou 24. Ansyen ofisye KGB a konsyan byen de menas ki plane sou tèt li, sitou nan moman envazyon nan peyi Ikrèn nan. Selon yon medya nan peyi Larisi, lè prezidan ap deplase, li deplase avèk yon sèvis de sekirite ki konpoze de 4 sèk. Premye sèk la ki pi pwòch li a konpoze de gad di kò pèsonèl prezidan. Dezyèm sèk la la pou l pase inapèsi nan foul la. Twazyèm sèk la li menm, li la pou l kadriye perimèt la otou de prezidan pou anpeche tout moun ki sispèk antre. E katriyèm sèk la li menm, se snaypè ki anbiske sou do kay oubyen sou tout trajè kote prezidan gen pou l pase a. San sipriz, ansyen prezidan ameriken an, Donald Trump, se prezidan ke yo te plis rayi nan istwa peyi a. Poutan nan 2 zan, li redrese ekonomi peyi a e sekirize fwontyè yo e redrese blazon peyi a nan mond lan via leadership égocentrique de la diplomatie américaine. Ansyen patwon Mezon Blanch lan te abitye avèk sekirite avan menm li te prezidan, paske l fè pati de moun ki pi rich nan mond lan. Lè l potko prezidan, li te konn genyen Navy SEAL ki konn ba l sekirite, èks militè. Pandan l vin prezidan, li vin sou kont Secret Service. Prezidan Donald Trump fè pati de prezidan ki depanse plis kòb nan sekirite nan istwa peyi Etazini.